Moun TikTok. M pa ka di moun TikTok sèlman non medam yo. Fèt papa pase. M pa wè kote n ap felisite pou n ap di papi cheri, men sa n te fè mwen, men sa n pa t konn fè mwen. M pa aksepte sa. Manman enpòtan, papa enpòtan tou. Fòk nou ba yo love ke yo merite a. Ok? Papa enpòtan tou guys. Nou pa sipoze pa felisite papa nou. Sipoze felisite yo paske san papa nou pa t ap genyen nou. Konprann? Se pa sèlman manman nou ki peye, ki te peye lekòl la non. Pa sèlman manman nou ki te peye lopital lan pou nou non. So papa nou enpòtan tou guys. Fòk nou felisite papa nou, ba yo love ke yo merite a guys. Ok la famille. So m byen kontan jodi a m fè ti video sa paske pandan divès jou ke pat disponib pou m te ba nou ti video guys. So m panse n ap jwenn video lit lit kounya. Ok la famille.